a. Ok, ann antre, ok, ann antre nan koze, nan koze e TD hashtag la. Tou dènyeman la, e gon rimè k ap kouri sou non TD hashtag. Epi moun ki te fè videyo sa, m panse ke m te tonbe sou li an premye, se yon demwazèl ki Okap, si m pa twonpe m, ki te fè yon videyo. Bon, daprè li menm, li te fè konnen ke se pa avèk TD li t ap pale. Epi, ou konn kòmantè TikTok kòman sa ye. Epi gon pakèt moun ki vin mete non TD hashtag ladan l. Epi ou menm de bò kote pa w, ou vin fè yon videyo pa rapò avèk videyo ki t ap sikile a kote misye te just bay cheve l. Epi ou menm nan fason ou te fè l la, ou te fè l ke pou w te just di misye ke a gen je sou ou, bagay jenès maskilen an p ap pran sa. Epi videyo pa w la te kòmanse ap sikile sou tout rezo a. Epi annapre, ou menm de bò kote pa w, ou ta pral efase videyo a. Alò, pou ki rezon ke ou menm ou konnen ou te fè l epi ou ta pral efase l? E pou kòmanse. A ki objektif m kapab di? A ki objektif ou te fè videyo a? Èske se pou blag oubyen èske ou menm se yon bagay ke ou te konnen? Tande, tande, m pral di w. Yo, m fè, tande, pou kòmanse, yo, m fè videyo a pou blag san okenn ide mal. Ou ka wè videyo a, m pa di anyen nan videyo a. M just fè yon videyo 100% funny, bro. On videyo 100% funny. Videyo a tèlman funny, Teddy pa t follow m. Lè m fin poste videyo a, Teddy follow m. Sa vle di se yon videyo ki deranje Teddy. But m te voye videyo a ba ou nan Instagram. And sa fè m retire videyo a sou paj mwen. E m pral di w kòman m fè tou, kòman m fè pran lan cho, kòman yo fè lage chay la sou mwen di kòmsi se mwen k kouri rimè sou Teddy. Epi lè m poste videyo a, epi demwazèl la vin fè videyo la, yo vin asosye videyo demwazèl la avèk Teddy. Se sa k vin fè rimè ap kouri paske yo di, e tout melodi sa l te konn ap bay la, se pou gason. Moun yo vin ap plede site non Teddy nan kòmantè a. Sa genlè vin deranje Teddy. Epi Teddy kòmsi, m pa konnen, li pale a staff li, epi nèg, gen nèg ki vin ekri m. Epi m gon patnè m ki rele m, ki di m Solaria, e retire kò w nan bagay sa, retire videyo ou te fè sou Teddy a. Epi m just retire videyo a. Epi patnè m nan di, si w ka ekri misye, ekri misye pou jere sa avè l. Kounye a, mwen menm ki konnen kòmsi yo, kòm te ka di sa la, kòmsi m pa fè videyo a avèk okenn entansyon, se yon videyo 100% blag, e m wè misye te follow m tou. M antre nan DM misye, m ekri misye, m di misye bro, se yon blag m t ap fè wi. Se demwazèl ki rele Mrs Bolit la ki fè yon videyo, yo asosye videyo demwazèl la ansanm avè w ki fè y ap kouri rimè sou ou a. Si w wè m fè yon videyo sou bagay sa, se yon videyo pou m kontredi sa y ap di a. Misye fè screenshot la l voye bay Bimix. Bimix menm ki genlè pa t wè videyo m lan, m te gentan retire videyo m lan wi. Bimix ki genlè pa t wè videyo m lan, li fè yon tweet, li di a yon ti jèn ki gen orò e gade nan kisa w al foure tèt ou bagay sa yo, e nou pa bezwen tèks mesaj nan men w fò w mande padon, e difamasyon, li ekri anba difamasyon, li mete hashtag difamasyon. Men li pa t wè videyo m lan sa fè l di sa. Kounye a, moun k al tonbe sou mesaj m ekri Teddy a ki pa t wè videyo m lan, yo wè m di l konsa kòmsi, yo, s on blag m t ap fè. Men yo pa t wè videyo m lan, rimè masisi ap kouri sou li, m ekri l, m di s on blag m t ap fè nan videyo a. Yo panse se mwen ki fè yon videyo, m di Teddy hashtag masisi. Ou pa konprann non? Sa vle di, si m ekri l, m di l s on blag m ap fè, e y ap chèche videyo m te fè sou li a, yo pa wè l. Sèke videyo m te fè sou li a, se masisi m te di l masisi. Ebyen se la kòmsi tout moun ap vin di e son lari a kouri rimè sou Teddy hashtag se son lari a kouri rimè poutan manti bro e m gen bro m kwè sa Teddy hashtag pa gen pwoblèm avè m Teddy hashtag pa gen pwoblèm a videyo m nan. Moun yo just bay koulè pa yo, moun yo just bay koulè pa yo ok men.